bonjou! Jodi a, n a remake m gen plis enèji. Chak jou m ap mache, plis enèji mwen ap grandi. Se yon bagay serye, m pa konn kòman m ta esplike nou fenomèn sa. Kounye a la, n ap travèse yon dlo, dlo sa ki pral mennen m nan Mòn Mimi. E m pa vle antre pye m nan dlo a, men m pa gen lechwa, fò m antre l kanmenm. I'm gonna have to stop the video real quick. M kòmanse filme ta, paske solèy te gentan kòmanse ap leve sou mwen, e nou pa t vle sa fèt. M poko wè kote m pral met pye m la. Gade marèl m pral jwe a. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pou m travèse oubyen vole. Vin fè l pou m wè kòman w fè l. W ap travèse? Travèse m wè kòman w fè l. Men wè longè pye l li menm. Paw! Li pa menm touche. A ou mechan. Sa s on ti malfektè w ye. Sa s on ti malfektè. Ah, pye m gentan nan dlo a. M gentan pran. Piw! Piw! M tranpe pye m kanmenm. Lamarin pa metye m. Ti pit la s on ti malfektè l ye. Men wout mwen, men wout mwen, men wout mwen, men wout mwen. M pral monte jis la. Pye m glise la un peu tou wi men I got this, I got this. Woy! Woy, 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 woy. Konpè, pran telefòn nan mwen. Pran telefòn nan mwen paske rache dan pa ladann la menm. Wou! Ti la, yon ti malfektè li ye, tande. M pale nou. Thank you. Gade kouri, gade, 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 gade. Nou wè jan l ap kouri li menm. Ou pale afè men e bon pou ou. Ok. M konnen moun ki t ap plenyen yo di m lè m ap fè videyo, m pa moutre ase imaj, mwen vle nou konprann yon bagay. M pa ka moutre nou yon seri de imaj, se paske se pa tout moun ki renmen pou ap mete yo sou videyo. Yo konnen w pral mete yo sou social media. E fò m respekte moun yo lè m rive nan lakay yo. Ou konprann sa m vle di w la? Fò m respekte sa. M pa ka ap blaze moun yo konsa m vin nan katye lakay yo. Nou bezwen manje m? Yo pap manje m non cheri. En en. M pa ka fè l konsa. Fò w respekte privacy moun nan. Ou frape pòt la ou di onè, yo di w respè. Sa vle di respekte tèt ou. Èske w konprann? Tèt mwen boule m. Ou sa di. M poko menm wè mòn nan menm gade. M gentan pran lanmwey. Mwen jwenn yon mesaj de kèlke followers hier ki vrèman deranje m. Moun yo ap di konsa ke oh m anvye w, m ap fè jalouzi. Wi genyen ki di l tout bon, genyen se jwe y ap jwe. Bon m di nou yon bagay, nou se eritye pè bèl tè sa. Eskize m wi. Nou se eritye. Se frè m ou ye, se sè m ou ye. Li pou ou tou. E sa k bèl la, pa gon kote w ka pase pou moun rale zam sou w pou yo di w you trespassing. Se sa m renmen avè l la. M antre nan tout lakou prive moun yo, m ap mache. Yo pa gen pwoblèm avèk sa. Yo di w byenvini. Depi w pa rache yon branch bwa nan lakou a san pèmisyon yo, se sa k rele respè a. Ok. Piga anvye m. Pase sa m ap fè a, si m pa t fè l, m t ap fou. Nou t ap jwenn lòt nouvèl de mwen. Èske nou konprann? Bon, m fout chape sa la yon moman. Ok. Si m pa t fè l, m t ap pèdi tèt mwen. Ayiti se yon siwo myèl, se yon bon kote l ye, men an menm tan tou, li gon fason li pran w, li crush ou. And I almost got crushed. Ok? If I didn't get up and build the courage and put my laziness to the side and say fuck being shy, ke m pè moun, m pa vle moun wè m, gwo bout ponyèt mwen, gwo bout bra m, gwo bout fès mwen, m pa vle moun wè kò mwen, bagay, pase moun yo abitye wè m nan machin, boop m al nan biwo m, boop mwen tounen lakay mwen. Pa gen kaka sa la kounya ok. Kounya la se sove tèt ou li ye. Èske ou konprann sa m vle di w lan? E I'm sorry. Bagay sa ta pral tonbe. Oh boy. Ok. Kounya la se sove tèt ou li ye. Ok. Mwen stuck yon kote. M pa gen machin k ap woule pou prèske 3 mwa. Nan 3 mwa edmi m fè chita nan peyi lòk la. Ok. Wow. I'm sorry. M pa menm ka edit sa menm, it wasn't that bad. Ok? Nan 3 mwa sa k pase a, m pa gen machin, machin mwen ret pak yon kote. M pa ka deplase, m pa ka fè anyen. Ok? Aprè yon nonb de tan, ou santi, ok, yeah, I could use a couple of days off. Men, 2 jou, 3 jou, m pa ka fè yon semèn, yon mwa, 2 mwa, 3 mwa. M vle w konprann, menm gazon devan pòt lakay mwen m pa t pile. Tèlman m vin pè, m pa vle moun konnen menm m te nan peyi a menm. Pou si yon moun ta gen yon move entansyon nan tèt. E kote m ye a pa gen yon mouch ki vole mal non. M te vin pè. Ok? So silvouplè, pa anvye m. Paske se mwen ki konn sa m manke pran. Paske chak jou m wè m t ap antre nan yon ti twou ki non sèlman twou a te parèt laj devan mwen, epi chak jou m wè twou a ap fèmen, l ap fèmen, l ap fèmen, l ap fèmen, e l ap vin pi nwa. Se wè m wè si m antre nan twou sa a, m pa gen fanmi, m pa gen zanmi pre m ki ka vin mete m chita, pase yon men nan tèt mwen, asire m ke I'm gonna be ok, sa se de pasaj li ye, li p ap rete. Èske w konprann sa m ap di w lan? M t ap, I was gonna lose it. So, se Bondye lavi a, se zansèt mwen yo, mwen m kapab di, se grann mwen ki fout mwen 2 tap nan bounda m, li di m, wake up, you gonna lose it. M pran lari. Pa anvye m cheri. Pa anvye sè nou. Ok? Kote nou, mwen ye la, m deja ekspoze tèt mwen. Tout moun konn kote m ye. M ekspoze tèt mwen. Si yo bezwen m, yo konn kote m jwenn mwen. Y ap jwenn mwen twò fasil menm. Ok? M pa nan zafè moun. M pa nan politik. M pa anmède nich mwen. Men m vle w konnen, m pa pi sef ke w sef kote w ye a. Ok? Gen moun k ap sere tèt yo, k kache yon bal mawon ka vini lakay li pran l. Mwen menm m reziye m. Sa l fè, l fè. Jan l pase, l pase. I'm fucking tired. M fatige. Plizoumwen kounya la, m santi kè m ap bat, m santi m gen yon respirasyon kèlkonk paske m santi m moun kounya. Avan, menm kè m k ap bat, m pa menm santi l nan lestomak mwen menm. M pa santi l, poukisa? Paske m tèlman antre kò m nan yon ti twou, m pichkennen tèt mwen, m pa menm santi l menm. That's when I knew something was wrong. Ok Mwen te nanm. Waw, gade yon bèl peristil timoun. Ah, beautiful. Wè jis yon tèt mòn. Vin jwenn ak yon peristil. Of course, I wouldn't dare antre. I'm not that American. Ameriken t ap di, fò l antre kanmenm pou l al gade. Tank yo jouda. Ou pa konn ap gade yon movie, epi w tande movie a, mizik la fè den, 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 den. It's telling you not to go, right? All the signs are there. Don't go in there. What does the person do? They go right in. Of course, and then they start screaming. Ah! Anyways. Ok, so, silvouplè, pa anvye m. Pa anvye m. Ankouraje m. E m ankouraje nou menm tou. Si nou nan vil la, chache konn kote m ap ye. Vin fè wout la avèk mwen. Pa anvye m, nou ka fè l tou. Si w Pòtoprens, fè yon jan. Kite Pòtoprens. Ou ka vini. Vin nan machin piblik, pran ti avyon yo. 65 dola mezanmi pou yon ti avyon. 15 minit w ap la. Vin jwenn mwen. Si w Ozetazini ou vle vini, ou pa oblije vin nan zòn mwen ye a. Ou ka desann Okap w al fè l tou. Si w nan Gonayiv la, ou ka al nan mòn Gonayiv ou fè l tou. Kote k pi pre w la. Jis pa ret nan kay la. Pa rete nan kay la, whatever you do, pa ret nan kay la. Sòti. Sòti. Li enpòtan ke w sòti. I can't anymore. I'm talking and walking. Gentan monte yon ti mòn la, pandan m ap pale avèk nou an. Ok guys, gade yon vi. Gade yon vi. Wè anndan la, se latanye prèske ou wè la. Sa se nan forè latanye ke nou ye la. Mezanmi, se pa ti bèl non timoun. Se pa ti bèl. Gen kèk batiman nan zòn sa yo, moun yo vin bati jis la. Machin monte la. Kòman moun sa fè konstwi la? Wow! Yo bote materyo yo vin jis la timoun. Se pa ti kay non. Se gwo koze. Machin pa rive la. I'm gonna pause the video now, okay? You wanna see the house? Joe Bibi. Ou menm ou ki chita ap fè m moutre tout bagay sa kounya. Lè m ap monte mòn sa pitit, pa gen chèlbè nan bagay yo non. But it is a beautiful house from the distance I'm seeing. Oh, beautiful house. Pou estanda pwovensyal. Wi, yon bèl ti kay. Yon bèl ti batiman. Ou gentan rive jis la w ap tounen? Gade yon timoun. Ou wè? Yo pote materyo yo vin la. E pa ti mòn non timoun pou pote materyo monte la. E pa rans non. Kenbe l wi. Kenbe chen an. Li pa mòde? Bonjou manmi, kòman w ye la? Ah, timoun yo ap manje kenèp. Nou jwenn kenèp. W ap pataje kenèp la avèk mwen? Ou pa ban m ti kenèp? Gade yon bèl pitit. Epi l chich wi. Ban m yon ti kenèp. Menm youn ou p ap ban mwen? Li pa ka ban mwen? Èske l dous? Èske l dous anvan? Wi. Kenèp l ap ban mwen. Yon sèl, yon sèl. W a byen ban m de. M ap pran l kanmenm. Aha! Gen moun ki rayi m la pou ti kenèp, mèsi cheri. Gen moun ki rayi m la pou ti kenèp sa w wè la m ba l manje la. Madja. Ki lòt moun ankò ki tizè kenèp? Li gon ti gou rat men li dous anpil. Mezanmi. Sa rekonpans mwen. Mezanmi! Nou bliye pote dlo jodi a. Wow! David pral di, èske w te fè? Aprè gen kenèp sa m bezwen dlo. M pa vin ak dlo timoun. M al bwè dlo sous. E si m bwè dlo sous la, kolera deyò, nou te konn sa? Is this recording even? It is. Why is it so dark? Ah. Ekran. Ekran te fèmen. E wi, èske nou te konnen kolera deyò? Kolera deyò, wi. Nan jaden. Yo fè kloti avèk banbou. Ou wè? M fè yon kout ameriken. Piti ap mache. Ya m gade si m pa dèyè l la menm non. M tande dlo a, m al gade sou tèt mòn nan kote dlo a ye. Yo fè yon ti pasrèl. Epi yo klotire sa avèk banbou. Ou shit! Oh my God, dlo a anba. M pa vle al twò pre, m pa konn kòman mòn nan ye. Oh, men kote pou yo mennen m? Gade se la m prale. Waw! Oh, nan basen sa m t al avanyè a. M ap gade l de anwo kounya la. Ah, se sa. Ok, ok, m wè kote m ye kounya. Dèyè mòn gen mòn, men tout mòn yo entèkonekte nan fason pa yo tou wi avèk dlo. Ou konn se dlo a, li pase la, l lage dlo a la, l vire, l lage dlo a la, l tounen, yo fè dlo a monte mòn nan menm wi. Yo travay wi pitit mwen, gen k ap travay wi. Yo travay a fason pa yo. Men si yo te pi byen òganize, kamèp te ka bay moun yo dlo a ti jan pi byen òganize, ou konprann? Peyi an dezòd timoun, nou bezwen bon enjenyè pou fè dlo mache nan peyi a. Dlo ap gaspiye, tout dlo nou se nan lanmè l ale. Tout dlo nou an Ayiti, tout dlo dous nou, redirije bak nan lanmè a. Nou pa kapte okenn dlo lapli pou nou miltipliye sa nou te gen la deja non, non. Dlo lapli a pran l pase l pran sa, floup, lanmè tèt dwat. Gaspiyaj total kapital. Gaspiyaj. Gade, m wè basen anba a wi. Basen kale, Kalewès? E pa li menm? An, wè m kòmanse konprann bagay yo menn. Kote la mennen? E pa la nou prale? Pati m rayi nan kenèp la. Everybody saying that I lost weight. Poko wè l non. Yo di ou kase. Poko wè kase a. But, kounye a pa kase a m wè nan tèt mwen ankò, konprann? M pa wè kase a ankò. Mwen konn wout yo kounye a la, pale avèk moun yo. konn bezwen yo, nesesite yo. M bezwen tande jan yo panse, kòman yo wè lavi a, kòman jèn yo wè lavi a, ti mesye yo, ti medam yo, kisa yo wè. Alò, nan social media, nan televizyon, sa yo tande, ke ta renmen viv tou. Ou konprann? M ta renmen wè si koulè vè la m wè a, se koulè sa yo wè tou. Èske l vèt pou yo? Èske l vè? Èske l ble? Jan yo konn di a. Poukisa sa wouj e non krèm ou mawon, m pa konnen, bay yon lòt non. Poukisa se wouj? M bezwen konprann idantifikasyon bagay sa yo. Poukisa yo wè m diferan de yo? Kan se nou de, se menm nou ye. Nou tout yon sèl ti po pwa, 3 grenn nou ye. Ke n te nwa, ke n te jòn, ke n te wouj la, nan menm ti po pwa nou sòti a. M bezwen konnen poukisa ou panse m siperyè a ou menm, kan mwen menm nan tèt pa m m deja konnen w siperyè a mwen menm. Oubyen nou toulède a nou menm nan, nou egal. Paske pandan nou anba syèl ble sa, nan peyi Dayiti a, nou deja siperyè a plizyè lòt moun. Deja. Men yo fè nou pa konn tèt nou. Nou pa konn enpòtans nou. Dèfwa, nou panse yo pi byen pase nou. Yo pi bon pase nou. E tandiske se pa vre. Nou gen de richès kache. Hein? Nou gen richès kache paske depi nou gen tè a, nou gentan gen tout bagay nan men nou deja. Vant lan, se li ki tout bagay la. Si vant lan pa gen anyen ladan l, sa pa ka mache. Si sa pa ka mache, sa pa ka di sa w vle a. Li pa ka eksprime bezwen l, santiman l, sa l panse, reyalite l. Li pa ka eksprime rèv li. E se rèv la ou voye nan lanati a. E se rèv la ki vin materyalize nan yon bagay reyèl, konkrèt, tanjib. Do you understand? Ki vle di, manman nati a vrèman moun ki responsab basyon nou. M ta kapab di w, kòman rele bagay sa? Kyèt! M pa lwen avèk nou la wi. Ti bwat la. Gen moun ki gentan konn sa m ap pale a. Ti bwat ki gen sekrè Lara Croft t ap chache a. Sa k te ti bwat sa ankò? Mezanmi tèt mwen pa la menm. E gon moun k ap reponn kanmenm ki gentan konn sa m ap pale a. Sekrè nan ti bwat sa Lara Croft t ap chache a, Angelina Jolie's movie, e The Secret of something, m pa sonje non movie a. Ti bwat sekrè sa, men ni. Ja, se nan jaden l ye. Ja, se nan jaden l ye. Repete, ja, se nan jaden l ye. Ok? Ti bwat sekrè sa y ap chache a, pou mwen menm, se nou k gen l. Se nou k gen l. N a sezi wè sa m di n nan, yon lè n ap konprann li. Tèt mwen p ap panse klè. Pale tan m rive pi wo petèt sa m ap sonje a la vin nan tèt mwen, li ka petèt pli klè pou nou. Men sa m ap di a gon gwo bout tonton de verite ladan l. Ti sekrè yo pa vle n konnen an, se kòmsi w ap sere yon bagay pou yon moun, ou pran l ou foure l anba tèt zòrye l. L anba tèt li chak swa l ap dòmi avèk li, li pa konnen l genyen l. Epi li menm li fou, l ap chache l tout kote, tankou chyen fou. Epi kote l ye? Anba pwent kabann ki anba tèt li a. Nan sak zòrye k nan tèt li a. Se nou menm sa. N ap chache byen, n ap chache lajan, n ap chache verite nou, n ap chache adwat, agoch, epi nou chita sou li. Nou pa konn sa. Se sa k tris la. Guys.